nou lèd anpil. Lè yo di nou shit hole country an, se shit hole moun wi pou yo di nou. Paske se yon pawòl shit hole ki di maten an la wi. Se yon pawòl twou kaka ki di maten an la, eskize m ekspresyon an wi. Non, paske li pa posib. Gen de bagay ki endinyan. Ou gen de santèn de milye de moun nan espas anba a la a. De malere k ap viv au jour le jour, ekonomi peyi a pratikman tonbe sou do yo. Kounye a pou w pa pran yon pakit kòm prezidan sena, dezyèm pèsonaj yon peyi, pou w pa pran yon pakit, bouch ou pa tranble, pou w moute yon radyo, pou w ap jistifye ke w ap deplase administrasyon sena a, pou w mete l nan otèl Petyonvil pou dè rezon de sekirite. Epi kou fini pou w ap di wi, sekirite se egzekitif. M pa konprann, e ki wòl sena a? Wòl Sena a se pran direksyon jeneral, mete direktè FAES. Ki wòl prezidan Sena a? Se mete direktè FAES pou l pran lajan? Ki wòl prezidan Sena a? Se mete minis sante piblik? Se wòl Sena a sa? Se mete minis sante piblik, mete minis enteryè? Se mache ranmase lajan, mache fè fo pwojè e bagay sibè kafe bidon? Se sa ki wòl Sena a? Mache ransone minis? Mache bon bann pwojè nan men nou 2, 3, 4 milyon goud malere pa ka jwenn anyen epi nou chak gen 3, 4 milyon goud pwojè nan pòch nou. N ap tounen tout enstitisyon yo an won. Jodi a nou bay sa 3 milyon, demen n al nan ministè agrikilti nou ba yo 8 milyon, ensidsuit. A la fen de legzèsis fiskal, nou ranmase 60, 70 milyon goud prèske nou chak nan pòch nou. Se sa ki wòl Sena a. Donk wòl nou, se pa chita avèk egzekitif lan, avèk CSPN nan, atravè komisyon jistis e sekirite an, pou n gade quels sont les problèmes à adresser, pou CSPN nan bay yon plan teknik doperasyon, e pou l di men ki mwayen ke l ap bezwen an tèm de blende, an tèm de materyèl, an tèm dakonpayman, an tèm de dwòn, epi kounye a la, pou nou di men ki kote nan bidjè nou pral degaje l. Se pa sa ki wòl nou. Se vin monte radote nou pa pè n pa krent. Bon, m ta pral di yon bagay la, paske bouch nou genlè m pa konprann, genlè, m pa konn a ki pat nou foubi bouch nou ditou. Paske m gen, bon, m bay garanti bouch nou pa ka gen bon sant. Eskize m ekspresyon an. Paske gen bagay ki endinyan nan peyi menn. Pou nèg pa pè l pa krent menm kòm prezidan sena, pou gon anba nan eta sa la tout moun ap kouri, chak jou moun ap kouri. Pou kanpe w pa pè w pa krent menn, pou moute, pou pa pè w pa krent. Non, li pa posib mesye anndan peyi a. Bon, antouka bonjou tout moun. Li pa posib anndan peyi a. Bon, sa yo pap pran l, Edmond, eskize m. Wè sa yo pap pran l nan men nou. Wè 15 mil dola ameriken sa a. 3 kòb nou pran pandan 3 zan an. Nou ranmase. Dayè nou met direktè FAES, nou ranmase lajan yo. Nou ransone tout moun. Nou fè konbin nan ona, tout moun konnen. Yo pè pale yo avè se moun pè yo touye yo. Men, a la dènyè minit la, nou pran mennaj nou gen 31 an pou nou met nan tèt ministè sante piblik. Li pete nan figi nou. Ki fè ke jodi a la, on gwoup moun prefere al voye kaka nan figi nou nan Sena a. M gen enpresyon ke genlè e sant kaka k fè n ap pale konsa. Paske li pa ta ka posib anndan yon peyi, mesye. Sa vle di ke, bon oke, lè w deplase monte Petyonvil la kounye a la, apre sa, kèlke tan apre kounye a la, kòmsi Bisantnè rete pou nèg yo? Kounye a, lè nèg yo kòmanse monte yo rive bò palè. Kounye a palè li menm kounye a la, li pral di bon, pa gen sekirite li deplase. Epi kounye a li pral libolele. De quoi parlons-nous? Kisa n ap pale? De kisa n ap pale mesye? Ok. Mesye m pa konnen si nou byen nan tèt, si nou fou, si nou malad oubyen si nou fimen dwòg. Lè nou fin fimen dwòg, oubyen lè nou fin fimen, non, se vre, m trè klè sou sa. Lè nou fin fimen dwòg, ben kòm plizyè fwa yo fè kòmann bagay yo voye anba a. Kòm kòmand lan t anpil anba a, m pa konnen nan ki dimansyon n te dijere l, lè nou pa fin dijere kòmand, dènye kòmand yo te fè anba a, ki ka plen vant nou, lè nou ouvè bouch nou pou n pale, depi nou wè bouch nou pa klè, pa wè bouch nou tou pre nen nou. Depi nou pa twò klè, pa pran radyo vin pale sou moun. Pa vin di bagay sa yo sou moun. Un peu de respect, même s'il faut. Antouka.